Adan, patnè m, sa k ap fèt la menn? Depi maten m ap chache w wi menn. Yo, sa k gen la menn? Yo. An bon patnè m rankontre la. E madanm ou menn? E madanm mwen, sa k gen? Yo, nou pa djòb. Yo, ou renmen fanm twòp tande papa. Ah, ou menm. Sa k gen menm? Depi maten m pa wè w non menn. Yo menn, sa w konnen k gen la menn? Ou konnen fòk nou fè bagay yo. Sa k gen? Sa vle di menn, sa m te gentan pale avè w la. Fòk nou mete l sou pye. Men an palan de sa menn, ou pa konnen menn depi avan yè menn, madanm mwen pa la, m pa pran nouvèl li. Ki bò l ale menm? Sa vle di. Pinga madanm ou vwayaje non papa. Kòm kounye a depi ou pa wè sa yon nèg sove avè l, ou byen al Sendomeng. Non. E depi w al Sendomeng. Non freo, non an pwovens li ye, an pwovens. Ou konprann, an pwovens. E, an palan de sa, fanm andeyò papa mwen pa trankil avè yo non. Ou wè fanm andeyò, depi w avè yo, depi w tande mwa desanm, mwa out ou pa gen fanm patnè. Y ale nan peyi wi, e fanmi yo al bay love la. Yo sa w konnen k gen la menm, telefòn mwen an, manzè te gen yon bagay li te bezwen jere, li lekòl. Sa vle di menm telefòn mwen an lekòl. Men pwoblèm ki gen la menm, m pa gen telefòn pou m ta rele, pou m ta konn kòman yo ye. Sa w vle m fè pou ou la? Ou konnen e patnè m ou ye, m pa ka gen pwoblèm avè w. Si w gen minit menn, jere m yon minit menn pou m rele. Yo, ou pa janm pa bezwen minit pou rele moun non menn. Non, enben, ban m di w. Ban m yon minit. Yo, an a fanmi p ap patat non apa. W ap mete. Ay, oh oh. Ay, pa manman pitit ou ak sou ekran non. Sa k gen? Yon lòt fanm. Yon lòt fanm. Se gade yon bigo. Mafya. Ay. Depi avè m pa tande. Kèt, sa w okipe? Yo tande okipe. Li va sone? Ou konnen bò kote sa yo, sa w rete nan tou. Pa fasil gen. Nan tou. Pa fasil gen ont. Kèt, sa w okipe ankò wi. Bon, ou pa di m sou moun non. M ap fè w antre nimewo sa sou WhatsApp pou mwen. Antre nimewo sa. Ekri l dirèk. Wi, m pral ekri l, m pral ekri l. Mèsi bebe. Pa benyen wè sa m ap ekri madanm mwen an. Oh, sa m te bezwen wè. E sou telefòn nan m ap li m wè l. Apre sa menm, kòman lekòl la ye papa? Ou pa al nan bagay konsa ankò? Talè, talè. Kyèt! Gade frè m! Yo! Menm nan telefòn madanm mwen konn ekriti m. Sa k pase? Ou wè sa l di m? Sa li nèg dous mwen. Ou se ou pou panse pou fini. Si w renmen m, si w konn sa lavi ye, lavi p ap janm fini. Lavi kontini, se ou k pou jere tèt ou, se ou k pou panse pou li. Pa janm panse negatif, toujou panse pozitif. Menm ke kòs la mete w atè, toujou panse w ap jwenn yon lòt. Konsa, w ap jere lavi w. Lavi bòn, se lavi sa ye. Non, gon lòt bagay li di m. Non, non frè, non, ey. Gon lòt bagay li di m la men m pa konprann. Kisa? Madanm ou konn ekriti w? Apa m tande di m si randevou a toujou posib. M pa prete non men m ap rele w. Kenny, Yo. Big mwen ou ye wi menn. Ou trayi m menn. Sa m sa di la menn. M ap rele w patnè. E zanmi m ou ye, frè m ou ye. M a rele w baz. M ap rive kote nou devan. Oh, gade misye manje l nan menm. Misye manje madanm mwen. Gade misye kenbe m shit. Talè. Cheri, m ap rele w talè bebe. Non randevou a posib wi. Mwen t al tann ou kote m bezwen. Pa gen pwoblèm.